Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Si se premye fwa w pase sou chanèl sa, abòne epi aktive klòch notifikasyon an pou w ka toujou jwenn videyo lè n ap lage. Jodi a m vin pale nou de yon bagay moun fè souvan. Pou moun ki pa legliz yo rele li sèvis pou lwa, gen pou moun ki legliz yo rele l aksyon de gras. Men, an reyalite, tou de se menm efè. Tou de vle di menm bagay. Se yon ide ki vrèman enteresan paske anpil moun ta renmen konnen kisa l gen ladan l, ki sekrè l gen ladan l, ki danje sa gen ladan l. Ebyen ou menm k ap gade videyo sa, si w santi ide sa enterese w, l rive sou ou, pa bliye klike sou like, epi lè w fin gade videyo a, pa bliye kite yon kòmantè pou w ka di nou sa w te panse de videyo a. N ap pran yon ti poz epi n ap tounen nan yon lòt moman pou nou ka vin di w kisa ki genyen nan sa yo rele aksyon de gras la, oubyen sèvis pou lwa. Ok. Ok, nou retounen. Pou moun ki pa konn kisa ki aksyon de gras la avèk kisa ki sèvis pou lwa a, se lè moun nan ap fè manje pou l separe bay moun, swa nan yon kafou oubyen anndan yon legliz oubyen lakay li. Nenpòt kote moun nan te ka fè l la, li fè menm efè a, li toujou gen menm definisyon. Mwen kwè tout moun k ap gad videyo sa a wè kisa mwen vle pale kounye a. Ou ka pa konn fè l, men gen yon moun ki konn fè l nan antouraj ou. Sitou pou kretyen yo, ke yo fè sa yo rele aksyon de gras la pou yo remèsye Bondye pou sa l fè pou yo. E lè sa tou yo tou pwofite mande Bondye yon bagay pou l reyalize pou yo. E moun ki nan vodou yo, yo fè l pou yo remèsye, menm jan avèk, menm jan kretyen an fè l pou remèsye Bondye a, yo fè l pou yo remèsye swa yon bagay, yon lwa, yo te mande yon lwa, l fè l pou yo. Se toujou sa yo toujou ba li kòm definisyon. Gen moun pafwa ki fè l, ki pa konn kisa l vle di, yo jis fè l paske Bondye te fè yon bagay pou yo, oubyen paske yo te resevwa yon bagay, oubyen yo gen mwayen, yo deside fè moun kado. Men gen moun tou ki fè l, se paske l konn vrèman definisyon, vrèman kisa l vle di. Konsèy m ap pote pou chak moun k ap gad videyo sa, gen yon gwo danje nan sa yo rele aksyon de gras la. Lè ou menm ou pran plezi w nan manje nan aksyon de gras, m konnen gen anpil moun ki pran plezi yo nan sa, m pa di espesyalman moun k ap gade videyo sa, men gen moun m konnen ki pran plezi yo nan manje nan aksyon de gras, lè moun ap fè fèt, yo kontan paske yo jis ap manje san yo pa peye yon goud, yo santi sa se yon pi bèl fèt pou yo. Men m ap fè nou konnen ke gen yon gwo danje nan bagay sa, lè w ap manje nan jan de bagay sa yo. Depi w manje nan jan de bagay sa yo, li mèt te kretyen k ap fè l, li te mèt te vodouyizan, ou dwe. Paske lè moun nan fè sa, li pa fè l avèk yon objektif ke l ap remèsye vrèman, men l ap fè, li fè l an objektif ke l ap separe yon bagay. E lè l separe a, l pa separe l konsa konsa. E lè m di w dwe a, ou dwe nan tout sans. Paske depi w manje sèlman, ou dwe moun sa pou l pataje nenpòt sa l ta pral genyen avè w. Paske lè moun nan fè l la, se yon sòt de pataj. Kote li pataje tout sa l genyen de byen avè w, kòmsi l pataje nan richès li avè w, e li menm tou lè l pral gen yon malè k ap rive l, li separe l avè w tou. Gen anpil moun ki pa konprann sa, gen anpil moun ki fè l tou ki pa konnen poukisa yo fè l, men gen moun ki fè l tou ki gentan konnen se pou sa l fè l. Wè moun nan, si moun nan beni, li di w konsa Bondye beni l, li vle fè yon aksyon de gras. Men gen moun ki fè l, se paske li konnen ke nan moman an swa biznis li p ap mache oubyen biznis li, li santi biznis li pral bese, li separe yon bagay a moun. Gen moun ki konn fè l nan biznis yo ki met gato, ki bay chanpay, kleren, tout bagay yo konnen moun ka enterese. Se yon fason pou yo ka separe sa k pral rive yo. Si yo te gon malè k pral rive yo, separe l avè w ou menm ki manje nan sa y ap separe a. Se sa fè m te ka konseye chak moun k ap gad videyo sa, depi apre w fin gad videyo sa, pou w pa manje nan jan de bagay sa yo ankò. Paske depi w manje nan jan de bagay sa yo, ou dwe. E nenpòt moun ki t ap fè l la, li te mèt te yon pastè, nenpòt moun ki t ap fè l la, ou dwe. Paske lè l separe byen avè w, e ou menm ou dwe l tou pou lè l gen mal la pou l separe l avè w. Se konsa objektif bagay sa toujou ye. Men gen moun ki pa janm konnen ki jis ap manje, gen moun ki jis fè l tou ki pa janm konnen. E ou menm ki fin gad videyo sa jodi a, m ta swete ou pran sa pou yon leson. Ou menm ou ka toujou fè l pou separe byen ak yon moun, pou k lè mal la rive ou ka separe l avè l tou. Men m pa ta swete ou manje nan jan de bagay sa yo. Paske se vrèman danje, vrèman danje. Moun sa te ka gen kòb la, se te yon move lajan l genyen, epi li fè jan de bagay sa. Kote li menm li ba ou nan lajan an, si l ta pral mouri, oubyen si te gen yon maladi ki ta pral frape l grav, w ap jwenn ladan l tou, paske li, nan, lè l gen lajan, ou te jwenn nan lajan an, nan byen l te genyen an, ou te jwenn ladan l, sèke lè mal la rive a, fò w jwenn ladan l tou. Se sa vrèman, vrèman, sa yo rele aksyon de gras la oubyen sèvis pou lwa, bay manje nan kafou, bay manje nenpòt kote a, se sa li vle di. Se jis moun nan separe byen avè w, epi lè mal la pou l ka separe avè w. Ou menm ki t ap gad videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè pou di m sa w panse.